Sa vle di la Fally, jan w ye la ou ansent? Sa pa w jwenn mo a. E, Fally, e 15 an w genyen, kounye a pou w ap di w ansent la? Wi, se paske m konnen m gen 15 an, paske m konn laj mwen ki koz mwen ka ansent. Non, genlè e jwe w ap jwe. M pa kwè nan sa w ap di a. E jwe w ap jwe. Pou jan m tande w ap jwe ak yon mo konsa? Pase men nan figi w pou wè se pa nan rèv ou ye la. Ansent ou di wi. Ou menm m ta mande w pase men nan figi w paske mwen gen 2 mwa ansent la, mwen potko janm okouran de sa. Ey, Fally, e 27 an m gen la wi, e 15 an w genyen. A ki figi kounye a w pral manman pitit mwen? A m pa t janm konn laj ou, a pa m konn laj ou kounye a? Kèt mesye. Ey, anben, ban m di w yon bagay. Rezolisyon m ka pran la, de tout fason, yon antèman prive l ap ye. Antèman prive? Moman ke w ap di m ou kite a, sa e pou li. Dayè, manmi m kòmanse sispèk. Mwen dòmi souvan, m ap krache souvan e m ap vomi souvan. Sa afè kite a, kenbe l pou ou. Fally, ban m di w, wè la, faz la pase o serye. Kidonk la, m pa ka nan jwe ankò. Bon, e mwen menm lavi m, m p ap mete l an danje poutèt ou menm. Ou gen pou devwa, Fally, jete l. Jete l? Kote yon timoun 15 an jete timoun? Ou gen konn ki laj mwen? E 15 an m genyen Rico. Chet, bagay sa pale twò fò la tou ou menm. Kot timoun sa wè pase, mwen jete l lan? Rico wè, m pa konn sa ke ou pral fè. M pa konn si se ti rad ou yo ke ou pral vann, si se fanm yo pral rele, mwen m p ap jete pitit lan. Antouka Fally, desizyon m pran m fini. W ap jete l. Ou serye Rico? Gen pa tande. E 2 mwa m genyen wi. M pral kouri sou 3 mwa la wi. Fally sa m di a m siyen dèyè l. Flòch li. Pa manyen m. Pa manyen m. Rico fè twòp, ou fè twòp. Wè, wè, ap sote la. Ki kaka manzè ap vin di m la? Li pa ka tande bri. Okontrè, manyen l pou wè, l ap sote. Fally nan mèd menn, pa manyen m. Kounye a, granmay sa yo pou bebe a wè konsa w maledve Rico. Epi Rico, kit ou nève kit ou pa nève, ou te konnen ou t ap boule bwa, fò w te fè chabon. Ki bwa sa menm? Bwa t ap boule a. Machann chabon ou di m ye? Ou wè m gen depo chabon lakay la la? Bon kounye a si w jwenn chabon pou vann, ou mèt al vann li. Paske fòk ou okipe bebe a. Ou wè se pa t pran yon sèl souflèt m ta ba ou la m retire pawòl sa nan djòl ou. Bon, fè timoun nan rayi w. M ap fè l rayi m? Wi, pou timoun nan wè granmè sa pa manman l. Yo, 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 pa mwen m tande menm, w ap gate san, wè, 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 wè. Wè mwen ap fè m bege. Nan ki travay ke w pral ye pou ka okipe timoun nan. Antouka mwen si m pa kite la m ap eklate w la, tande papa. Pa mwen. Bon m di w, m di w sa wi, men m kòmanse sispèk. Di manman w sa de wat Fally. Sa m pral regle menm. Rezon ki fè m te rele w lan, se m te ka mande w. Machè nan mèd tande menm. Epi Rico pa bliye non pita vin kot manmi m wi. Dakò papa pitit mwen. Kòman l fè rive sou mwen nan kay sa? Dayè, mwen pa menm alèz ansanm avè l. Si m al di yon pawòl konsa, kòman l pral pran l? Antouka, m oblije di sa paske jan m wè l ye la, li konn riske tou. Si m pa di manmi m sa, ka mele nan men m. Dayè, m gentan ansent, m ansent la. M ap oblije di sa. M al kote l, m al pale sa ansanm avè l. Kale ti vant ou bay. Konnen m jalou mwen. Bonswa matant. Bonswa Rico. Bonswa. Men chèz ou. W ap chita la cheri? Bon, pa gen pwoblèm non, kote w mete m alèz bebe. Kote nou? Kote, rele, rele demwazèl la mwen. Li pa gen rad sou li non, l ap mete rad. Poutèt sa l wè m kouri a. Al rele l pou mwen. Avan w antre. Ay. Fali. Taksi a voye w. Kote li dat sa a? Men li wi madanm. Pran chèz mwen, m bezwen l. Ni mwen tou madanm. Ou pa nan kay la? Li a di w nou mache nan kay la ou menm. Sa w vle? Ou frekan la m ap fè w kite l. E tande non. Kòm m pa t la lè m t ap pale ak timoun yo, jan m te di nou deja timoun yo konnen m lekòl. M pa nan mennaj, se mari m li ye. Etan done ke m konnen m jwenn yon ti travay, sa vle di m pa ka kite nou la nan kay la pou kont nou. M fè Rico vin la jis pou l ka ede m voye je sou nou. Le moman ke m p ap la, li menm pou l ka voye je sou nou nan kay la. M pa konprann li. E pa anyen non matant. Sèlman vant mwen ap fè m mal, m pa ka kanpe anpil. Ou pa ka kanpe, ale non. Ok, ou mèt ale. Ok, bye. M tande timoun, sa vle di n ap la, Rico ap voye je sou nou nan kay la paske m pral travay, e pa tout tan m ap la, l ap voye je sou nou la tankou se te papa nou. Ok, sèlman m ta swete nou genyen respè nan kay la sèlman. Ok, se sa m t ap di nou. Bon cheri, ann antre. Ok. Cheri, malèt la lou anpil wi. Se bon Vivi. Aswè a la, plezi gaye ka nou nan kaz. Konn sa. Ouf. Ay. Sa w gen la? Mwen pa tout bon. Ki bri sa? Bri. Woy! Gen se ti kèk pou bay nou. Mwen met kepi sa toujou. Ka pran nou. Ey, pa pale avè m non. M pa pale avè m. Bon, mwen byen kèkè epi tou di m pa pale. Kat la mare 14 an. Rico vin nan kay la. Men Rico sa brav. Sa pi mal ke brav wi. M te di Fally sa l pa t kwè m. M ap wè kounya sa l pral fè. Kilè m nan rèv? Sa vle di Rico avèk manman m vre? Men sa Dadou te di m nan e verite? M poko ka konprann. An, Rico gen rezon ap di m pou m jete timoun nan, pandan m fin ansent lan, Rico panse li ka vin fè dekabès la pou la pou lavi m ankò. En en. M ap tann li. Kòm li gen pou l vin kote m. Fò l vin kote m. Sa vle di pou Rico avè m, pou Rico ak manman m ankò? Sa di sa Dadou pral di verite. Rico ta e mwen menm, m pap jete timoun. Se sa ke relasyon li ak manman m nan kraze, pis mwen pap leve san papa e m pap jete timoun. Rico ta bon. Bon, nou pral wè sa k pral gen. Bon, mwen fò mwen menm, mwen menm k ap di sa nan pwòp bouch mwen. Rico panse l ka vin fè dekabès la. Manti. Se nan je Rico se desilab la, e pa vre. M pa panse a Rico vre. M pa konn si se ta manman m anvan, si ta avè m anvan. Pitit pa m nan p ap viv san papa. E m p ap jete timoun nan. Rico ta konn. W ap toujou di manman w bagay la? Bon, e kounya m ka di manman m sa pi byen. M ap di l sa devan Rico menm. An, dèske l wè m kanpe sali la, l panse se yon bon salitasyon m ba li an. M ba l chèz la, m twaze l. Men, si m panse si l te gen karaktè, depi sou twaze sa m ba li a, menm chita l pa t ap chita. Bon, m bay di w li menm li pa konn wè w. Atout li te wè m te wè l a Fally, li vin nan kay la ankò. Li gen kè. Yoo! Santiman kochon nèt ale, m ale. Wè cheri, wè ou nan kay la, e kòmsi e papa timoun yo ye. Klè. E sa k fè m pa vin la, paske lòt semèn k ap vin la m pral travay, m p ap tèlman gen tan pou m voye je sou yo mwen. Sa vle di fè kòmsi se te papa yo te voye je sou yo mwen pa. M ta swete pa gen pwoblèm. Bebe, si toutfwa w konfye m vin antre lakay ou, se paske w deja wè m ka jere tach la. M ta swete sa. M panse ke si m pa t ka fè sa, ou pa t ap mete m anndan la, ou pa t ap janm mete m anfas ou. Jiskaske m ap menm ap rive mete w dèyè do m, kouche avè w, bagay la. Ou konprann? Ebyen ok, m ta swete sa wi. Wè, w ap fè yon ret la, m pral prepare yon bagay pou ou la. Ou mèt rilaks ou, ou lakay ou. Se enpòtan wi. Ok. E mwen, m pral benyen la wi, kot douch la ye la? Ah, men douch lan te nan chanm nan la wi. Ah, ok. Ou mèt degaje w la, enjoy, ok? Pa gen danje. Fè kòmsi e lakay ou. San presyon. Ale mwen te kouche la. M bezwen bagay. Ou menm pou m di si m bezwen bagay. Ou t ap ban mwen l? Ou konn moun k ap ba w l lan trè byen. M pa kwè e mwen l t ap ye. Ey, gade, m t ap vin la tande. M t ap fè konesans ak mari w. Pwoblèm ou gen la menm. Pandan m pa okipe w tande. Ou kwè e mwen k gen pwoblèm? Genlè se ou k gen pwoblèm. M gen pwoblèm? Ah, ou pa gen pwoblèm? Remake genlè manman w k gen pwoblèm, e pa mwen k gen pwoblèm nan non. Manman m ta wè moun tankou m ka gen pwoblèm. Manman m ka gen pwoblèm, pa mwen menm. Manman m ki gen pwoblèm Fally. Wi, se manman m ki gen pwoblèm. Men Fally ou gen kè. Epi tou pa wè valiz sa fè lèd la, chak kou m retire l ou mete l la, yon biblo l ye oubyen yon pandri? Ou wè la pou retire l? Si m pa la pou m retire l, wa mete l ankò. Bon la pou sa. Chak kou m retire l ou pran l ou mete l la ankò. Sa gen la? Sa vle di kote m nan la menm? M pa vin kote w la. M te vin chanje m. Epi ou ka soti pou m ti dam kouche. Oh! Pou ou sèlman chanm nan ye? Ou ka sezi wè pa sèl mwen m mete w deyò ladan. M konnen w gen pwoblèm. Ban m di w byen Fally. Kounye a w kwè m. Tout lè m t ap di w Rico ak manmi m nan, ou pa t janm kwè. Wouch, ta dwè, m pa vle tande anyen de sa la ankò. Ou te vin pou chanje w, m mete w deyò. Oh, mete m deyò non. M panse fè tout afè, m al fin pi gwo kounye a. Nou pa ka fache. M remake ou te plis ap fè fèt pase m paske m wè te rive al salye bòfrè w epi. Bòfrè m? M t al salye bòpè m oubyen bòfrè m? Kòman fè bòfrè m? Di jan w vle a. Bòpè w, bòfrè w, di jan w vle. J'aime ça. Ke ou gen kè pou yon moun, m te ka di, mennaj oubyen nonm ou epi tou pou l bòpè w. Kòman l fè bòpè w? Di kòman l fè bòpè w? Paske l se nonm manman m. M pa di w fiti mari manman m, yo abite nan menm kay, sa k pou di yo pa pral marye. M ta byen kontan mwen m avè w al fè kete. Tè Dadou, nan tèt ou vin pase m la? Ou vle m kite l la ba ou, oubyen m fè w leve kote m nan? Bon, m ap kite l pou ou. Ou pa bezwen leve. Kòm Rico poko konn chanm nan, m ap voye l pou ou. Bat pa fè m pi rayi nou ke jan m rayi nou an tande. Bat pa sòti pou ban m boul sou tèt pwoblèm mwen ankò. E m deja ansent ansent mwen deja. E men Rico vin abite nan kay la. Rico avèk manman. Bagay la mele nan men m. Aksyon! M ta byen kontan mwen avè w al pote. Sa gen la? Pote, eske ka di ketez m te di n al fè, eske yo konn pote ketez? Ale. Ok. E 0 tande? Aksyon! Kòm mikwo potko. Pa gen la. Epi ou menm, sa se mikwo kenbe la oubyen ou kenbe mikwo ou k ap pale avè l? Li konn chante.